sè m, kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. E lè n ap li nan 2 Timote 3 vèsè premye a kontinye, nou wè tout sa ki te konn pale e ki te ekri nan Bib lan, yo vin ap akonpli de nos jours. Èske nou pa fè yon analiz de lavi nou e de lemond antye? Kòman sa ap vini de jou an jou, kijan bagay yo vin ap pi difisil, jan ke sa te ekri nan Bib la? Ebyen, jodi a m vin raple nou ke se yon pasaj ke pou nou pa janm e pase sou li, pou nou pa fè yon gade e pou nou wè kijan bagay yo ap vini, kijan yo te ekri e kounye a kisa e nan ki nivo ke y ap pase. E pi devan kijan bagay yo ap vin pi difisil. Sa montre ke nan moman k ap vini yo, bagay yo pral pi tris e pi difisil. Pa gen tan ki rete ankò, se moman pou tout moun pwofite vin asire w anba zèl Kris lan, vin asire w anba zèl Papa a ki gen tout pouvwa. Nòmalman, lè w ap gade moun k ap sèvi Satan, Satan rele yo chwal. Epi ou menm, lè ke w ap sèvi Bondye, li rele w pitit li. Du moman ke ou te aksèpte l, ou di ke ou vle l, ou aksèpte l kòm sovè pèsonèl ou, li rele w pitit li. Epi ou jwenn yon lòt k ap rele w chwal li. E se si l fè w fè tout kalite vye bagay ki sal nan je tout moun e k ap fè w pase wont. Li lè li tan pou nou panse avèk vi nou. Se vre, nou ka viv, n ap pran plezi sou tè sa a. Men èske nou panse e travay pou dènye jou sa a pou nou kapab rejwi, pou n ale al jwi tan sa a ki kote ki gon vi ki p ap janm fini? Moun ki te travay pou sa yo pral rejwi ansanm avèk Papa a. Moun ki te travay pou Satan pral boule nan lanfè. Satan li menm li deja konnen ke li pral boule nan lanfè. Li gintan konnen ke li gen anpil moun dèyè l, se sa fè ke li te di Bondye konsa, nan dènye jou an l ap gen moun dèyè l tankou grenn sab ki bò lanmè. Se pa manti. W ap vin gen pi fò moun k ap sèvi Satan ke moun k ap sèvi Bondye. Paske menm anndan legliz, ou jwenn de pastè, de predikatè, evanjelis, etc. Se pou Satan yo ye, yo p ap sèvi Bondye vre. Tout moun sa yo, yo gen pou y al fè menm wout ansanm avèk Satan. Sa ki kwè yo, menm jan Bondye te di l, m pa gen pwoblèm. Nan dènye jou sa a, ke w ap gen moun dèyè w tankou grenn sab bò lanmè, men, ti ponyen k pou mwen yo, fè atansyon avè yo. Ou p ap ka rache yon grenn cheve nan tèt yo. Ebyen, nan moman sa a, m vin di w ke fè bon chwa. Vin jwenn mèt ou. Le créateur du monde. Mèt linivè a. Se li menm ki te kreye tè a avèk syèl la, tout sa ki ladan. Ebyen, jodi a se jou pou nou repanti. Vin jwenn Kris menm jan ansanm avèk mwen. Menm jan ke l fè anpil chanjman nan lavi m, li ka fè l nan lavi w tou. Jodi a se yon plezi, se avèk fyète pou m ap mache, pou m wè ke se nan wout Kris lan ke m ap mache. Ebyen, zanmi m, kisa w ap tann? Tout dèt ke m te dwe Satan yo, Kris la peye yo pou mwen deja. E se si pèsonn pa ka kanpe devan m. Pa gen yonn nan yo k ka mande m touche. Ebyen, zanmi, se jou pa w la. Ou menm ki nan levanjil, k ap fè efò, kontinye batay pou avanse. Pwatike, pèsevere. Ou menm ki pako repanti, ki pako konvèti, se moman pou fè sa. Pa gen jou ankò. Yo di pi bonè se granm maten, men pou mwen menm, pou Jezi Kris, pi bonè se kon n ap pale a la. Nan videyo sa a menm, m vin di w ke pa gen tan ankò. Ke Bondye ap tann ou. Lè Jezi Kris tounen pou l jwenn nou prè e disponib pou l al ansanm avèk.